tonton w lan ki fè ekspedisyon dèyè Carimi lan. Nèg yo pa pran Richard, yo pa pran Carlo, yo pa pran Michael. Men yo pran Mikaben ki pa t gen anyen sou li. Mikaben pa t gen prelyèm sou li. E sa k fè Mikaben tonbe. E fi Joe Richard, e Carlo Michael, gen pou yo pale pou bay kijan misye mouri. Konsa l ye. Se mwen k ap pale, mesye. Mesye, mwen k ap pale, mesye. Mesye, m pa nan voye moute pou okenn nèg isi la. Se mwen k ap pale la, mesye. Bon, Mikaben gen devan 50 000 moun deja avè m. Mikaben jwe devan 50 000 moun. Nèg kilòt la. Nouvèl Kalidoni. Nou jwe devan 50 000 moun. Kounye a mwen gen nèg k ap pale, oh, e twòp limyè l te wè. Oh, e twòp son. Ki kote? Nou jwe devan 50 000 moun Nouvèl Kalidoni. La djòlè m ap fè. Nou jwe devan 50 000 moun. Repons sa a, fòk fanmi Mikaben mete grenn nan mouda yo. E Ti Lion m ap rele w aprè show a la, mete grenn nan mouda w, fò al konnen kijan Mikaben mouri. Sa trè enpòtan, yon jenn gason pa ka tonbe l mouri, nèg la ba w poul, nèg la tonbe sou fas. Konnen konnen tenten sa monchè, pou yon nèg tonbe sou fas. Ou panse l pral tounen? E sèl mwen menm la wi, m ka vin fè show la, m tonbe sou fas wi. M ka vin fè yon show la, m tonbe sou fas wi. Ti bagay grenn nan bounda m. La gason pa kanpe wi. M ba nou, nou gen 7 gwo mèt djaz la ki nan konplo tiye Mika. Nou gen 7 gwo mèt djaz la ki nan konplo tiye Mika. Non yo la, nèg yo fè gwo espedisyon. Gwo kòb depanse la. M di nou sa klè mwen, m pa pale anyen anba tab mwen menm. E m pa pale anyen anba tab isi. E pou sa n rayi m nan. M pa pale anyen anba tab isi. E pou sa n rayi Jimmy nan la. Pa gen anyen m pral kite anba tab pou nou la. Nou mechan twòp nan biznis sa. Bann chen sal, m nan bounda nou isi. E tiye pou n tiye m. E l difisil pou m mouri. Tonnè boule m ansann. M pa Mikaben ki poul. Mikaben son poul. E fanmi Mikaben, nou dezòd anpil. Mikaben nan goumen, nou sipoze mete gwo dyab sou Mikaben. Nou sipoze mete gwo dyab sou Mikaben. Mikaben mouri lè pou timoun li mouri. E mwen k di l. Mikaben mouri la, misye mouri pou timoun. Li pa gen anyen sou li.